Gon zanmi m ki rele mwen pandan m Pòdepè, di m, Louko, kòman w ye? Alò, byen antandi, e m konn fanmi an. Misye gen madanm li, yo marye nan kay. Epi, m konn madanm nan. Epi misye rele m, di m, Louko, kòman w ye la? M di, a nou la wi, chèf la. Di m, Louko, ou wè madanm mwen? M di, wi, bon, madanm ou, madanm ou se moun pa m. An, se moun Maten Deba. Di m, o, ou konnen entèl papa? M al gade sou telefòn madanm mwen, epi devine kiyès m wè k ap koze a madanm mwen. Oh. Epi m di kiyès sa? Se pa Ezayi, non? Tande non, non, misye ban m non yon zanmi. Yon zanmi komen mwen konn a misye. Epi misye di m, bon, Louko, bon, kot sa m gen la pou yon nèg ap file la? Oh! Kòman sa? M pèdi. Kòman? Sa gen la? Kòman? Li twò piti oubyen kòman kot sa l gen la? Li gen de sans wi sa. Misye di, bon, tande Louko, bon kot sa m gen la pou nèg ap file la? Kote sa m gen la? Men misye met tèt li atè nèt monchè, kòman ou pa ka gen madanm w ap di kot sa w gen la? Pou li menm kòmsi madanm misye se yon moun legliz, kòmsi yon moun legliz, kòmsi nèg la ki gon stil byen. Se pa yon moun ki nan, ki twò ekstravagan nan fè makiyaj, wala, ok, ok, ok. Madan mesye, chak moun gen bote yo, èske w konprann sa m di la? Men sa, men di sa konsa, li fòkè. Misye li menm, li pran, li sot andeyò ak madanm li, yo sot an pwovens. Ok. Epi yo vin Pòtoprens, yo di, de koup, de jèn. Gen nèg ki konn ki di sa wi, meyè fason, si w bezwen yon fanm ki p ap twonpe w, al andeyò nèt. Bon, byen ke bagay yo kòmanse chanje. Al andeyò nèt pou w pran yon ti fanm ou vin avè l. Epi misye di m, bon, kot sa m gen la pou nèg la? Antouka zanmi m mwen salye w. Ok. Li pa ka fèt konsa. Bon, kot sa l gen la? Li pa ka di l konsa. Kot sa l gen la?